Kote jodi a m vin bay nouvèl k ap kraze an Ayiti mezanmi. Tande byen sa m pral vin di avè nou menm nasyon ayisyen ki toujou ap sipòte m sou rezo a. E lè nou antre sou rezo a tou, pa bliye abòne lè sa n ap jwenn nouvo zen k ap vini. Kote nou wè vye chyen k rele Ariel Henry a mezanmi, li pa deside bay pouvwa sa mezanmi. Kote nou wè lapolis ap fè gè an Ayiti mezanmi. Bay pèp la bal nan dèyè yo mezanmi kot peyi sa prale lè yon lòt peyi ap gade pou yo wè nou menm nasyon ayisyen ap viktim nan moman sa janm wè Arel Henry ap bay nèg sa yo kòb kote m wè Guy Philippe leve kont Arel Henry jounen jodi a Guy Philippe poko ka mete vye chyen sa atè kote nou pase nou wè yon moun rele Ariel Henry mezanmi kote nou pase pou nou wè yon moun rele konsa yon vye granmoun konsa yon vye granmoun ki gen 75 ane nan sou tèt ou, moun konsa te sipoze ret lakay ou, yon moun ki pa menm konn lè l rive sou palè a kisa l ap fè, kisa l ap dirije mezanmi, jounen jodi a la pou lapolis yo ap kont, pou lapolis yo kanpe avè nèg sa sou pouvwa, jounen jodi a lapolis ap tire ti moun nan eta sa janm wè on sèl kou a kote Guy Philippe gen 5 solda pèdi nan moman sa, kote nou wè nèg nèg Ariel Henry sa yo tire tire nèg sa yo. Jounen jodi a la timoun bezwen al lekòl yo pa kapab, tout bagay fèmen an Ayiti, kote nou wè pèp la ap kraze afè moun, kraze boutik. Jounen jodi a si nou leve kont yon moun, tankou moun nan gen biznis li, nou pa sipoze rive kraze biznis moun nan, boule machin moun nan. Se yon prezidan nou bezwen retire sou pouvwa. Si nou bezwen retire yon premye minis sou yon pouvwa, kisa nou menm nasyon ayisyen pou nou fè? N ap bat nou, nou retire vye premye minis la sou pouvwa, men nou pa ka ap kraze machin moun, kraze kay moun. Jounen jodi a la, tout bandi k nan peyi a, tout bandi sa yo ap tou pwofite lage kò yo, paske yo gentan wè nou, yo gentan wè nou menm nasyon ayisyen.